Sa k ap fèt nan kay la, nou la, nou anfòm. Donk, se yon reyèl plezi pou m avè nou. Jis yon ti kout tito ke n ap fè sou yon pwogram ki ekstrèmman bon, sitou pou youtubè yo. Donk, ou menm ki gen yon chanèl w ap amenaje, epi tou ou ta bezwen toujou mete kontni sou li, sitou videyo, epi ou konnen akoz de tan. Men pou gen yon kapasite epi ou fè l de fason trè rapid e trè pwofesyonèl, ou sèlman kapab itilize telefòn ou. Donk avèk yon pwogram ki ekstrèmman pwisan, ou konprann? Donk ki pèmèt ou reyalize l. Donk non li se KineMaster. Oh. KineMaster. Donk, n ap chache. Li ekstrèmman bon. E KineMaster. Donk, se li menm kote ke ou jwenn li la. Donk, gen plizyè, men sa ekstrèmman efikas. Avè l, monchè, pa gen tankou l. Men, youn nan konplikasyon ki gen ladan l, li pa fasil pou jwenn vèsyon pwofesyonèl la, ou konprann? Donk, yon moun ki bezwen vèsyon pwo a, li sèlman ap abòne chanèl la, e ke n ap pataje lyen sa a avè w. Epi nou menm n ap repere depi ou abòne nou, epi ou fè yon kòmantè, yon like, nou repere w, epi n ap tou voye pwogram nan sou WhatsApp otomatikman. Ou konprann? Donk, se entèfas la sa. Lè w fè videyo, li ekstrèmman bèl. Donk la, m ap eseye fè yon antre. La li menm li gen kalite, swa ou fè l nan fòma tankou 16 pa 9 oubyen 9 pa 16 oubyen kare 1 pa 1. Donk, 16 pa 9 la li menm se toujou pou YouTube. Donk, ou ka konfigire l konsa. E n ap tann li antre. Donk, sa ke m renmen ladan l, se ke li bay yon aspè kòmsi w te sou Vegas Pro oubyen After Effects oubyen Adobe Premiere. La w ale nan medya, pa egzanp, m fè yon chwa yon videyo ke m te la, epi devan m pral montre yon ti pwogram ki ekstrèmman pwisan tou, ou ka desann tout kalite, tout kalite videyo, e trè rapid. Ok, se yon fason, donk, ou menm, ou pa oblije tout jounen sou òdinatè, ou konprann, pou toujou fè pwogramasyon chèn ou. Men avèk telefòn ou kapab fè tout bagay. Pa egzanp, n ap antre ti mesye politik yo la. Epi, mwen sa m pi renmen nan pwogram nan, lè w fin antre tankou videyo prensipal la, si w vle la, ou kapab redwi panèl la. Li pèmèt ou entèpoze l. Donk, li gen plizyè kapab di, plizyè layer ou kapab mete, sa vle di plizyè espas. Donk, si m bezwen mete videyo davantaj, m kapab mete l. Donk, trè renmen. Se patikilarite sa ke m ekstrèmman renmen ladan l. Ou konprann? Donk, si m vle mete sa tou, m ka mete l anba l. Ou konprann? M ka mete yon lòt ti videyo anba l. Donk, li ekstrèmman efikas. Ou konprann? Donk, ou ka ale tou pou fè plis. sou YouTube pou fè plis rechèch sou pwogram sa, men li ekstrèmman efikas. Ou ka anime videyo a. Donk, li vrèman efikas. Ou ka mete tèks, donk, se avè l nou fè tout design yo. Ou wè. Ke ou kapab wè ke m toujou ap voye sou chanèl. An gwo, pou benefisye pwogram sa, donk, li sèlman abòne chanèl la, epi depi m repere w abòne l, epi m tou voye l pou ou. Tout lè w wè moun nan fè l sonje lòt vwa, lòt ti bagay, donk se avè l. E sa vèsyon pro sa, li gon pakèt bagay. Nou kwè pi devan n ap va di plis sou li menm, men nou te jis pataje e itilite pwogram sa. Donk, se te Staff Gen. Reprezantan jèn yo. Ok. Papa. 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 Li la.